Bondye beni w, Bondye beni w, mwen salye w trè fò nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Maten an, nou di byenveni avèk chak grenn moun ki tonbe sou videyo sa e ki pral gade l e k ap pran ti tan pou kite yon bèl kòmantè pou nou, ki pral pran ti tan k ap pataje l pou nou. Nou deja di w mèsi ou menm ki fè sa. E ou menm ki pral abòne, ki apèn tonbe sou chanèl sa, ki pral abòne ansanm avè nou pa rapò de videyo sa, nou gentan di w mèsi e byenveni nan fanmiy lan. N ap mande avèk chak grenn moun ki tonbe sou videyo sa maten an, sa w ap fè pou nou pou pèmèt ke n avanse, pa bliye abòne avè nou sou TikTok, epi antre anba la w ap wè pwofil YouTube nou anba, antre ladan l, al abòne ansanm avè nou sou YouTube. Paske jan nou toujou di l, pafwa gen de videyo nou fè, nou pa poste yo sou TikTok, men w ap jwenn yo sou YouTube. N ap mande avèk chak grenn moun, al abòne ansanm avè nou sou YouTube, ede nou grandi fanmi sa, Bondye li menm, li p ap manke beni w. Ebyen maten an, mes bien-aimés, nou vin pataje yon vèsè ansanm avè w, e ou menm ki lakay ou, kèlkanswa kote w ye, pran ti tan epi pou tande nou avèk atantiv, ke Bondye li menm, li kapab beni w maten an. Mwen vin di w maten an, èske w konnen pafwa, e gen de bagay ki rive w nan lavi, gen de eprèv ki rive w nan lavi, èske w konnen se pou yon byen yo ye? Èske w konnen pafwa gen de eprèv w ap sipòte nan lavi a, men se yon plas k ap prepare pou ou? Gen de bagay w ap sipòte jodi a, gen yon bagay Bondye li menm l ap prepare pou ou. E maten an kote nou pral li pou ou se nan 1 Pyè chapitre premye, le vèsè 6. Tande byen, n ap redi l ankò, 1 Pyè chapitre premye, le vèsè 6. Tande sa l di, nou pral li pou ou, e mete atantiv pou nou kapab tande maten an. Li di nan vèsè 6 la, li di, Sa fè nou kontan anpil, menm si kounye a nou oblije gen lapenn anpil pou yon ti tan, avèk tout kalite eprèv n ap sibi yo, paske konfyans nou se tankou yon lò li ye. Yo oblije pase lò a ki yon bagay perisab nan dife, pou wè si l bon. Konsa tou, konfyans nou ki gen plis valè pase lò a, gen pou l pase anba eprèv. Gen pou l pase anba eprèv tou, pou nou ka resevwa lwanj, onè, respè lè Jezi Kris va parèt. Se sa k fè nou te sot di w maten an, e lè nou te kòmanse a, nou te di w gen de bagay ou wè Bondye ki te rive w, men se yon bagay ki gen ap prepare pou ou. Mwen pa konnen petèt yon moun ki pa kretyen, yon moun ki p ap sèvi Bondye petèt, li ka pa gen espwa sa a. Men chak grenn moun pafwa k ap sèvi Bondye gen yon pri a peye. Gen de moun anvan menm yo te gentan vin jwenn Bondye, depi Bondye te gentan gen plan lavi yo, yo oblije peye pri sa a. Se sa k fè m vin di w maten an, nenpòt moun k ap travay pou Bondye ou wè w ap soufri nan wout la, depi se kay Bondye w ye, ou mèt kwè ke gen yon bagay Bondye li menm li sere pou ou, gen yon bagay Bondye ap prepare pou ou. Se sa k fè l di, e nou kontan anpil malgre nou gen anpil lapenn jodi a, malgre n ap soufri jodi a. Paske konfyans nou genyen nan Bondye a ki gen plis valè pase lò a. Yo di lò a ki se yon bagay ki perisab, sa yo fè? Pou yo wè si lò a bon, mes bien-aimés, sa w konnen yo fè, yo fè pafwa, pou yo wè si lò a se yon bon lò, sa yo fè, yo pran lò a, yo pase l nan yon dife, epi pou yo wè èske l bon. Tout kras, tout pay ki sou li oblije ale. Enben, yo vini pi devan pou yo di, enben, konfyans mwen menm ansanm avè w nou genyen nan Bondye a, ki gen plis valè toujou pase lò a, li oblije pase anba eprèv. Apre tout soufrans sa yo, apre tout bagay sa yo, nou gen pou n resevwa lwanj, onè nan men Bondye lè Jezi Kris va parèt anlè a. Se sa k fè, mwen menm ansanm avè w maten an, mwen vin di w, pa dekouraje, kenbe fèm lakay Bondye. Malgre w wè w ap soufri jodi a, men w konnen gen yon preparasyon k ap fèt pou nanm ou. Ou konnen gen yon bagay Bondye ap prepare pou ou. E sa k fè chak grenn moun ki tonbe sou videyo sa maten an, mwen vin di w, gen de eprèv ou wè jodi a w ap travèse nan lavi, ou pa bezwen panse se lavi w ki fini. Bondye dakò l konsa, Bondye vle l konsa. Men pi devan, Bondye pral leve w an dinite. Gen de bagay ou wè ou poko ka ladan l jodi a. Gen de bagay ou ta renmen reyalize ou poko ka reyalize l, men ou mèt tann Bondye. Lè w pral reyalize l la, ou pral konprann egzakteman poukisa w t ap soufri. Gen de bagay Bondye pral fè l pou ou, men gen yon lè, ou pral egzamine tèt ou, w ap di, Waw, men poukisa m t ap soufri wi, men pou ki rezon mwen te konn soufri? Paske Bondye fè tout bagay li yo avèk tan. Moun k ap sèvi Bondye, mes bien-aimés, moun ki dakò sèvi Bondye, Kèlkanswa moun Bondye gen plan sou lavi l, kèlkanswa moun Bondye gen plan lavi l, depi Bondye te chwazi moun sa pou sèvi l, li gen yon pri a peye lakay Bondye. Fò w epwouve, paske w pa ka antre la san w pa epwouve, w ap epwouve kanmenm. Paske kèlkanswa moun, pa bliye Abraram, se sa k fè yo di Abraram papa lafwa. Bondye ap teste Abraram pou l wè egzakteman kisa Abraram pral fè vre. Bondye pran l, li dakò, li mande l kòm premye pitit li a pou l ba li l an sakrifis. Men se pa vre, se pa sa Bondye vle vre, men l ap teste lafwa pou l wè èske vre li p ap dekouraje, li p ap bay vag. Enben, mè byeneme, pafwa soufrans mwen menm mwen travèse a, se pa li w ap travèse. Eprèv yo vini sou tout fason. Eprèv yo vini nan tout jan. Men chak grenn moun gen yon eprèv ki ka rive w depi w ap sèvi Bondye. Paske fò w epwouve nan wout sa a. Paske lò a ki yon bagay ki perisab, yo pran l yo pase l nan dife pou yo wè si l bon. Enben konfyans mwen menm ansanm avè w nan Bondye, e ki gen plis valè ke lò a toujou, e Bondye oblije kite l pase pa eprèv apre tout soufrans sa yo, men nou konnen nou gen pou n resevwa lwanj, onè, lè Jezi Kris va parèt. Maten an mwen vin di w, kenbe fèm nan Bondye. Pa dekouraje, kenbe pye Bondye, paske se lakay Bondye ki gen tout bagay. Malgre w wè moman difikilte, malgre eprèv, gen de pwoblèm ou ap travèse, ou mèt fè kè w kontan, ou mèt ri, paske se yon plas k ap prepare pou ou. E sa k fè m di w maten an, pa dekouraje, kenbe fèm. Gen de bagay, se Bondye menm ki dakò l konsa pou Bondye kapab epwouve w. Men Bondye gen pou l met temwanyaj pa w la nan bouch ou. Gen de maladi ou wè w ap travèse nan moman sa a m ap pale ansanm avè w la. Se pa geri l pa ta geri non, men Bondye dakò l konsa. Mande Bondye pou l fè volonte l nan tout sa w ap fè. Ou mèt kwè epi mete kwayans ou nan Bondye, ou konnen apre eprèv sa a ou gen pou w temwanye grandè Bondye. Gen de bagay w ap travèse jodi a ou ka pa konprann poukisa, men se yon wout Bondye ap prepare pou ou. E ou wè kèlkanswa pwoblèm ki devan w maten an, kèlkanswa pwoblèm w ap travèse maten an, ou mèt fè Bondye konfyans. Paske Bondye, apre tout eprèv sa yo, li gen pou l beni w, li gen pou l jete gras li sou w an abondans. Mwen vin di w, pa dekouraje, paske ou genyen pou w epwouve nan wout la. Se konsa l ye, ou pa ka pase, ou pa ka kouri w pase san w pa pase nan wout eprèv la. W ap pase ladan l kanmenm. Men apre tout eprèv yo, ou mèt kwè ke Bondye li menm, li ka mete yon wout devan w, li ka ouvri yon chemen pou ou, li ka fè tout bagay, tout sa ki enposib pou mwen ansanm avè w, yo posib pou Bondye. Li ka fè tout sa ki enposib vin posib. Ou mèt kwè nan Bondye, ou mèt mete lafwa nan Bondye, ou p ap dekouraje. Ou menm ki santi w vle dekouraje, ou menm ki vle kouri pou eprèv yo, lè w santi w vle kouri pou eprèv yo, ouvri Bib la, al nan 1 Pyè chapitre premye, le vèsè 6, w ap wè ki bèl bagay Bondye sere pou mwen menm ansanm avè w. E si w ta fè yon kout pye tou nan Jak chapitre 2, le vèsè 12, w ap wè l di, Benediksyon pou moun ki sipòte eprèv li yo avèk pasyans. Se sa k fè m ap di w, gen gran benediksyon pou moun ki dakò soufri pou Bondye, pou moun ki dakò kenbe liy nan pou Bondye, paske w konnen o dènyè jou, ou gen yon gran rekonpans k ap tann ou. Se pa yon rekonpans lòm ka ba ou, se pa yon rekonpans mwen menm mwen ka ba ou, men se yon rekonpans Bondye ap ba ou. Men byeneme, poko janm gen moun ki pran desizyon pou sèvi Bondye pou soti wont. Poko janm gen moun ki dakò mache avèk Bondye pou Bondye lage l, pou Bondye abandone l. Depi w ap sèvi Bondye, a la dènye minit Bondye gen pou di yon mo nan lavi w. Ou pa bezwen dekouraje maten an. Mwen vin di w pran kouraj. Mwen vin di w kenbe fèm, paske Bondye fidèl, Bondye reyèl. Rien n'est impossible à celui qui croit. Konfye nan Bondye, konfye nan Bondye, mete konfyans ou nan Bondye. Malgre w ap epwouve, men kanmenm, Bondye gen pou fè wout ansanm avè w. Ke Bondye beni w maten an, ke Bondye gade w, ke Bondye pwoteje w. Mwen renmen w nan Jezi. Ankò yon lòt fwa, se frè Etienne. Tchao, n ap kwaze nan yon lòt videyo ankò. Ou menm ki te renmen videyo sa, pa bliye kite kòmantè pa w la, e ekri nan kòmantè a, kite bèl kòmantè pou nou, e sa w ta renmen nou pale de li. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Mwen renmen w nan Jezi.